Gad yon salmanaza. M pi grangou pase w. Gade depi maten mesye, e gwo trip k ap vale ti trip. Kounye a men lòt la vin mande m, vin mande m. A e pa vre, jan w ap chante la w grangou? Si jan m ap chante la m grangou. Lè fini tou, menm si m ta gon dola m ta ba w li, fanm lèd tankou m ta ba li. A, pa rive nan lèd. Bon e grangou m grangou. E paske m pa gen kòb wi k fè m lèd la. E lèd la k detèn zo k fè w grangou konsa, ti cheri? A, ban m dola, swa m ban m dola, m al achte yon bagay, ban m dola. Mizè w bezwen vin met, e plis mizè w bezwen vin met sou mwen la? Ale, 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 ale. Ou sanble yon moun ki grangou jan w ye la. Peda, peda, papa. M ap rive pi devan, m ap jwenn yon moun ban m dola. Ki moun? Pou zòbòt. Ki moun ki pral ba w dola? Moun sa yo fou? Ah, ah. Ebyen, a bay moun fou tou. Pete mesye. Moun nan lèd pase bouda chodyè. Bon sa e manman k fè yo. Tete kounya li panse li son bèl fanm wi. Li vin mande m dola. A kalezo pou li ta jwenn. Kalezo antre kote pou l pa t antre. Sa k gen la frè pam? Ah ou konnen m poze menn, yon ti machandiz m pote pou ou la wi menn. Ou bezwen bras menn. Chè, jan m te bezwen machandiz menn. Gen bagay, men. Pa panse menn. Mwen non, konbyen w ap lage l menm? Chè, ah, sa w gen ou mèt ban mwen, sa w gen ou mèt ban mwen. Ah. Non menn, e pa moun sa yo m bezwen. Ah monchè, gen bagay nan men w monchè, gen bagay nan men w, sa w gen ou mèt lage nan men m. Kòm gen dèyè, kòm, eben, ann pale non frè m, kòman w ap bay li menm? Sa w gen ou mèt lage nan men m wi, sa m gen. Mwen, m pa pral yon kote, m al soufri grangou nou mwen. Oh, ou pap soufri, wè la, wè kote w ye la, ou kote yon bòs, ok? Lè fini se ou menm ki pral travay pou bay tèt ou manje. E ou pral itil tèt ou, ok? Kòman? Non, w ap la epi gen moun k ap vini, lokasyon, epi ou prale, w ap fè ti monnen. Apre sa, w ap alèz, w ap alèz, w ap alèz. Ban m fè yon ti wè ankò, ban m fè yon ti wè ankò. Kanmenm. So, wè gen bagay? Ya, gen bagay, gen bagay. E pa anpil bagay, gen yon ti bagay, ok? Ann pale, ann pale. Di m non, bòs mwen, kòman w ap ban mwen menm? Ah, ou konnen. E frè mwen ye, bon. Konn sa e 20 dola yo ye bò isi. Woy! E 20 dola m sa ye. Kòman w vle di plat manje w la? Ah, monchè, men e pou plat manje m te vann manzè, men. Konbyen plat manje a menm? Monchè, bagay nan 30 dola, men. Pou yon plat manje, men. Bon, manzè, apre sa, m bezwen ti kòb m fè fòs mwen, men. Ah, monchè, men, ou kraze m, men. M ap ba w 30 dola, men w p ap ka jwenn lòt ti kòb la. Ah, men kilè m ap ka jwenn li menm? W ap byen fatige w, m ap tou ba ou. Ebyen, pa gen chwa. Ebyen, n ap pale, jere li papa, jere li frè. Ouf! Bonswa mesye Nicky. Ou menm ankò? Sa k gen? Ban m 4 dola silvouplè. Oh, pi grangou pase w. Sa yo pa bon mwen menm. 1 dola pa gen pou fè m kado? Ebyen ou menm, ou menm ou pa janm genyen tou ou menm? Se pa gason ye? Bon m di w yon bagay non, m ap fè yon bagay pou ou, si w jwenn benefis fò w jere m. Pase menm konsa menm. E koutye m ye, e chèche m ap chèche. Ou wè lè w fè koub sa, koub sa w gade anlè a, ou devire konsa, lè w desann pi ba nan yon baryè wouj, gon patnè ki rete la, yo fè lokasyon fanm. Kijan mesye sa rele menm? Misye rele Dido. Yo fè lokasyon fanm la, ale di l ou bezwen lwe tèt ou. Epi si l ba w yon bagay, w a ban m yon bagay ladan l. Sèl sa m ka di w. Wi, ok. Epi fè, fò, anmwey, ou ka ale jan w ye a wi. Mande pri, li pa menm jan ak Kalezo k ap bay pri sou bote non. Kòmsi ou la, depi yon nèg bezwen bagay epi li vini epi w ba w kòb la. Mande pri pou tèt ou, pa al mande ti bouda moun. M konnen w al mande 2 pyas, 3 pyas. Oh non, m pa nan bagay sa. Anben ale non. Mèt ou wè lè w fè koub sa. Yo di w fè koub konsa w ap anba. M ap tou ale? Wi ou mèt tou ale. M panse misye ap la lè sa. Dakò. Ya. Ooh gade mizè non peyi jezi mizè pou m wal pa pot kòb pam banm mal vann ou mal vann ou m tap vann ou pou lòd. Pa gen cho non menn. Pa gen pwoblèm. Yeah. Ok. Oh, m te gon lòt, m te gon lòt dil toujou wi papa. Oh, m te gon lòt vin avè l monchè, vin avè l. Yeah. M te gon lòt dil, m ap, m ap pase w li. Dat ou te kite m ap soufri kounye a w di w ap vin vann mwen. M vin vann tèt mwen pou kont mwen. Oh, kòman w vin vann tèt ou a? Ki bagay sa menm? Pale cho, pale cho, pale cho. Sa fè menm? Ou pa ta fè m ankò, de ki ban m ti bras. A cheri, m pa konnen. Li nou pale cho paske sòti m ap sòti. Bòs mwen pa gen anpil pale. Si misye konnen pou li m vin nan w ap deplase. An sa w di manman? Wi w ap deplase. Ebyen pa gen pwoblèm. Degaje nou, degaje nou. Wi, sa w ap fè menm? Yon ti bras m bezwen wi. W ap vann tou? Wi. Oh, fon ti vye manman. Paske mwen, m pa, paske mwen menm lè m ap achte yo mwen menm, dèyè konte, e figi konte, tout konte nèt. Paske m pa pral met kòb mwen deyò pou granmèsi. E konbyen kòb, konbyen kòb w ap bay la menm? 1000 goud. Oh, 1000 goud, pa gen tèt. Konbyen w wè m merite? Pa gen tèt. Ou pa ka di m 1000 goud pa gen tèt. Konbyen w wè m merite? Si te gen tèt, m ta ba w 40 dola. M pa bezwen 40 dola. Mwen mennen lari sèlman pou resevwa m, m pa renmen lè w fè m sa non. Poukisa w pa ka resevwa m lakay ou? Tout jounen nan lari, lari, lari. Pwoblèm ki nan tèt mwen, e pa nan lakou w ap wè m ye pou moman sa non. Bon, se vwazinaj ou bò lakay ou pou w ye tout jounen nan lari w ap resevwa m. Ah, moun yo panse a e yo menm? E pou moun w ap viv? Ok cheri, ou pa bezwen moute kòlè w, kite sa. M anvi wè w wi. E vre? Kòman ye? Ah, ou konnen. Kòman frè la ye, ou pran nouvèl li? Frè a, ou pou tankou cho a menm. Mwen misye cho. Genlè l anvi bon bagay. Ah, m tande bagay, kòman frè la ye? Li anfòm. Kòman bagay yo ye? Li pa voye kòb pou ou? Ou te di m te gen ti pwoblèm anfòm. E, pami medam yo mò diferan. Ki medam sa w ap pale m la? M pa renmen lè m bò kote w ap pale m de lòt fi non. Ok? Enben ok. E de mwen sèlman. Frè m nan li gen pou l voye kòb pou mwen. M kwè w te di w p ap twonpe m. M pa twonpe w oh cheri. Ban m 40 dola w ap ban m rès la. Non m ba w 40 dola paske pa gen tèt. Ban m 40 dola. Talè. 40 dola epi mwen 30 dola. Gade mwen menm avè w si se menm moun nou ye. Non cheri, pa gen sa la pyès. Nou pral fè menm bagay, se menm lajan. M gen dwa pou m jwenn plis lajan pase w. Ah ah non, nou tout pral travay on sèl kote, nou dwe jwenn menm kòb. M pa bezwen travay menm kote avè w non mwen menm. Mwen menm, m pa bezwen 30 dola tou. Ban m 40 dola. Paske mwen menm lè m ap achte, mwen menm m pa la non. Si se 30 dola m pa la. Ban m 40 dola. Non, li menm li 40 dola paske gon ti avantaj. M pa wè l non. Ah, jan m wè bouda e la, e tanga k sou ou wi. M tèlman, hein? Oh, n ap viv pou moun? Ebyen, sa n ap fè? W ap jere m on bagay? Kòman m ap jere w? E pa mennaj ou m ye? E pou ou m ye, ok? Ou ka fè sa w vle ansanm avèk mwen. Men m pa renmen lè w gen lòt pil fi sa yo. Oh, oh, mwen pa nan bagay konsa menm non. Bondye fè w wè kounye a lè w pa gen kòb e sèl mwen ki toujou ansanm avèk ou. Wi, kounye a lè m gen kòb m pa bezwen lòt ankò. Bebe, m tande w pa k ap pale ou gen fi ansent, èske e vre? Fi ansent? Oh! Mwen menm. M raple w te di m yon bagay konsa tou wi. Non, m te di w sa pou m te wè kote w ye wi. Men m pa gen fi ansent. Oh, m ka gen kèk fi k plenn, men m pa gen fi ansent. Ki kote w ap jwenn bagay sa w ap di an? Non, m pa gen fi ansent. Oh, nan peyi di sa m t al met fanm ansent. E pa de Niki k ansent. Niki gen fanm ansent. Ou anvi m? Pa di m ou pral nan lari avè m non. Lakay nou prale. Lakay ou nou prale. Ebyen pa gen pwoblèm. Lakay ou nou prale. Nou pral lakay ou. Tape nan pye ou. Ay. Ebyen kite sa pou lòt jou. Non, nou prale. E pa pye a k ap fè l la. Kalezo p ap ka fè w. E pa pye a k ap fè l la.